Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, on player ret on player, ti mesye. An men player a pran lari a wi, ti mesye. Full package la pran lari a. Anben konn sa l ye, player a klere, mesye. Anndan machin li klere, player a klere, ti mesye. On nèg depi w ap di w se on player, ti mesye, kenbe machin ou clean, kenbe tèt ou clean, kenbe vizaj ou clean. Si w ap di w se on player ou clean, madanm ou dwe clean, ti side chick ou dwe clean. Madanm marye w dwe clean. Si w ap vire an player, madanm ou on zòzò. Si w ap vire an player, zanmi w an zòzò, se on zòzò w ye tou. Mwen menm nou konnen se on full package mwen ye ti mesye. Jou m prè, jou m gen madanm lan m ap di nou l men ni. M ap ba nou li, m ap fè nou wè l. Anben player a poko genyen ti mesye. M ap panse sou sa. Lè m genyen m ap fè n konnen. Anben jan m di nou an ti mesye, mwen menm se on full package mwen ye ti mesye. Jodi a m te deside ti mesye pou m fè pye a travay. Paske on nèg lè w kanpe si bra pye w se bra pye papita l ye, ou pa gen respè nan game lan ti mesye. Ou pa gen respè nan game lan. Jodi a m t ap fè on ti bagay tou piti nan pye a ti mesye, paske fò m make sure pye a nòmal, ou konprann sa m di w. Apre m fin bay pye a on ti bagay tou piti, m pral pouse on ti bagay nan lestomak la a ponyèt la. Nou konnen l ye deja. Fò n pouse on ti bagay nan lestomak la. Anben on player ti mesye, depi w pa workout ou se on zòzò. On ti fanm ti mesye, depi w pa workout ou se on zòzò. On nèg k ap di l se on dripè, depi w pa workout ou se on zòzò. Paske on nèg ki workout ti mesye avèk on zòzò k pa workout, fizik nou diferan. On nèg ki workout, lè l pran pou l fout ou, lè l pran pou l fout ou manchèt, lè l pran pou l fout ou gigit, lè boule m, w ap pipi sou kabann nan. W ap pipi sou ou, ou jwenn on full package tankou m, m ta mete w sou on kabann m ap fout ou gigit. Lè boule m. Manman w ap desann sou latè w ap pran gigit, w ap swe w ap chèch wi. Paske sa k fè sa, m se on nèg ki te kyè tèt mwen, chak grenn blòdè resan. Te kyè tèt ou, al nan gym manje byen. Depi w al nan gym w ap manje byen ti mesye. Bagay ki rele tòtòt, ou p ap jwe avèk sa non. Sa se kase kou. Kase kou mwen menm. Mwen m pa jwe mwen menm. M pa jwe ti mesye. An bon player depi w ap swiv mwen ti mesye. On ti ayisyèn depi w ap swiv mwen ti mesye. Se kòmanse al nan gym, fè ti egzèsis. Manje byen. An men jan n te wè a player a rive nan kay la ti mesye. Te gen asyèt yo te sal, ti bagay nan kitchen nan. Mwen menm, clean se domèn mwen ye. Pa gen bagay m renmen konsa ti mesye, lè m wè m nan kitchen nan m ap clean asyèt ti mesye. Pa gen bagay m renmen konsa ti mesye, lè m nan kay mwen m ap clean li. Paske mwen menm kote m rete ti mesye, m ret anba yon basement ti mesye. Anba basement sa ti mesye, se lò. Ou te mèt ta lwe yon penthouse, yon building ou rete mansion. Frekan pou ta frekan pou w antre anba sa pou w wè l santi pinèz, pou w wè l santi ravèt, pou w wè l santi zòzò. Player.